Ayisyen frè m, sè m, kite m salye nou non. Salitasyon se lizay. M oblije fè l. Men m p ap menm mande nou kòman nou ye. Paske pa gen okenn mwayen si yon moun ou se Ayisyen reyèlman nan fon ou menm pou ta di ke ou byen la a kounya. E si yon moun mande w kòman w ye, ou di w byen, se swa ou enkonsyan oubyen ou pa Ayisyen. E oubyen ou pa imen non plis tou. Paske e gen moun ki gen dwa ni Ayisyen, ni konsyan de sa k ap pase a. Men sa pa di yo anyen. Donk, dans un tel cas, ou pa imen. Paske pa gen okenn imen sou latè ki gen dwa viv, ki gen dwa nan kondisyon jan Ayisyen ye jodi a. Rezon k fè m ap fè videyo sa, se pou m kapab egzòte nou, oubyen envite nou a pran yon lòt oryantasyon. M ap envite nou a fè de refleksyon ansanm avèk mwen. Nan moman la, m panse fò nou reflechi a definisyon sa sa vle di ke w se Ayisyen. Fò nou redefini sa k Ayiti. Ayiti se pa bout tè a sèlman kote nou ne a. Ayiti se pa sèlman ti katye kote w soti an. Ayiti se nou chak grenn moun ki fèt nan peyi an avèk yon ideyoloji ki pataje menm manje, ki pataje engredyan, ki pataje mès yo. Se sa ki Ayiti. Men, fò nou pa bay tèt nou manti tou, Ayiti sa a, ki son konsèp de lespri, non, dans un certain sens, Ayiti sa a ki se yon ansanm de pratik, de mès, d'aktivite, li chanje tou atravè le tan. Donk, Ayiti mwen te konnen nan tan pa m lè m t ap grandi an, se pa menm Ayiti sa a ki la a jodi an, pou jenerasyon ki fèt dizan, ventan apre m. E malerezman, paske nou pa travay sou sa k rele kontinwite nan peyi an, sa vin fè ke nou vin gon sosyete ki plis depaman ke yon sosyete ki ini. E reyinifye chak pati sa yo nan sosyete a, li ankò pli difisil paske nou son pèp ki trè emotif, nou son pèp ki vin baze sou kwayans, nou son pèp ki baze sou emosyon, sa ou kwè a depi ou fin kwè l, rezonman pa vle di anyen pou ou, se tankou rezilta pa vle di anyen. Ou gen dwa kwè nan yon bagay, malgre ou wè l ba w move rezilta, ou kontinye nan la menm, nan menm liy nan toujou, sur la menm lancée, e ke ou p ap revize pozisyon w. E donk li vin fè ke nou pa kapab konsolide peyi a. Jodi an la se yon travay konsa ki pou fèt. Mwen menm m te fin pran tout dispozisyon m pou m pa oblije pale nan bagay Ayiti, men pou yon rezon pou yon lòt jodi an, m santi ke mesaj sa a gen nan nou k ap bezwen tande l. Gen nan nou k ap merite fè egzèsis de refleksyon sa a. M pa konn sou kisa l pral debouche trè franchman, paske mwen se youn nan moun ki trè optimis de Ayiti, men kèlke pa m te pèdi espwa nan Ayisyen, pa nan Ayiti an swa. E se petèt de pèt d'espwa sa a ke m vin fè refleksyon kote m di, atan, Ayiti se bokou plis ke yon 27 500 kilomèt kare. Ayiti se bokou plis ke sa. E m ap gade lè jèn ki bò isit nan la, anpil nan timoun ki Haitian descent yo, ki desandan ayisyen yo, ki ap viv pa bò isit, yo konprann kisa sa vle di pou ap viv Ozetazini, pou pa gen okenn, kankou ou pa retwouve w. Paske kiltirèlman gen de bagay ki jis pa chita avèk yo. Menm tè a tou, se tankou tè a pa rekonèt yo. Menm lè tè a, kòmsi gen de dwa fondamanto ki la kote ke w ka benefisye de li, men entrensèkman, o nivo de enèji tè a, se tankou w santi gon bagay ki pa jive, gon bagay ki pa ansanm ladan l. Jenerasyon sa a konprann li. Yo santi sous orijin yo. Donk, y ap eseye retwouve yo. Donk, nou gon devwa nou menm Pandan ke yo gen objektif sa, pou nou prepare teren an pou yo, pou yo kapab retounen, pou yo kapab jwi omwen de eksperyans ke tè a kapab ba yo. Donk, nou gon refleksyon seryez ki pou fèt la pou nou rebalanse peyi a. Pandan ou wè tout lòbèy sa ap fèt la la, tout pwoblèm sa yo wè k gen la, son opòtinite li ye pou nou. Son gwo opòtinite li ye pou nou. Paske lè yon bagay kraze, ou gen posiblite pou rekonstwi l, men pou rekonstwi l byen. Si yo ratibwaze yon kay, teren kote l konstwi an, sèl sa w gen pou fè se al rejete baz yo pou konstwi yon bilding ki pli solid. Donk nou gen opòtinite la, nou gen chans pou n fè sa la jodi a. Men fò nou redefini Ayiti nan tèt nou chak. Ayiti a dwe gen menm siyifikasyon nan lespri chak moun. E pou sa fèt, se pou m rekonèt bezwen w. Li pa menm avèk bezwen pa m. Pou m respekte bezwen w, anvi w, ekspresyon w. Pandan ke mwen menm m ap viv ekspresyon pa m nan, m ap viv anvi pa m nan. Donk nou gen du pain sur la planche, nou gen travay pou nou fè mezanmi. Bagay la rive twò lwen, nou kite l degrengole twòp. E se pa yon kesyon, sa se yon lòt pwoblèm ankò kote ke nou renmen jwenn yon koupab. Nou renmen jwenn yon grenn moun, de grenn moun pou n ap lonje dwèt sou yo, pou n ap di se yo ki fè, se yo ki fè. Kant an reyalite, nou tout nou gon pa de responsablite ladann. Mwen menm enkli. Bon, sikonstans ka fè ke ou pa ka fè yon seri de bagay, men kèlke pa, ou enkli. Ou ka ap chèche lavi pou tèt pa w, pou moun pa w, pou fanmi pa w, epi pandan w ap fè l la, ou vin pa an mezi pou kreye espas pou kolektif la. Men jodi an la nou nan yon pozisyon inik pou n pran sa an konsiderasyon. Dènye bagay m ap di se ke yo itilize plizyè estratajèm, plizyè teknik, plizyè mouvman pou divize chak grenn Ayisyen, pou fè youn pa ka fè lòt konfyans. Donk, konfyans sa p ap retabli di jou o landmen. Se yon bagay fò nou travay sou li. E premye fason ke nou kapab fè sa, se kòmanse pa rasanble ak moun ki sanble nou. Pral gen friksyon, paske kote nou rive an la, nou gen tan twò diferan nan twòp bagay. Pral gen friksyon. E lavi gon bagay ladann, se ke le meilleur gagne. Se konsa lavi fonksyone. Le meilleur la pa vle di, se yon moun, se sèl li menm ki gen talan, se yon moun, se sèl li menm ki gen aptitid, non. Non. Le meilleur la souvan vle di kiyès ki kapab jwe kò l pi byen nan anviwònman an. On moun ki pa egzanp sou lanmè a la, li gen dwa pa konn naje, men si l konn kòman pou l kenbe on bout bwa, pou l ka rete ap flote, l ap siviv. Konpare avèk on moun ki konn naje men ki pa gen andirans. Paske distans lan, moun nan gen dwa ka konn naje, men si l pa gen andirans, li pa konnen pou l flote pandan l ap naje a, pou l kenbe on bagay pou l flote avèk li, li ka al teste fòs epi distans pou l kouvri a, l pa ka kouvri l. Distans pou l pakouri a, l pa ka pakouri l. Nou gen anpil travay pou nou fè. Men se de travay, se de travay ki pou dabò baze sou refleksyon. Panse a bagay yo pou sa yo ye reyèlman. Nou gon gwo opòtinite la. Gen anpil move je, se vre, men nou gon gwo opòtinite. Se sa m te gen pou m di nou jodi an. Bon, m espere ke sa va rive kèlke pa, la va sisite kèlke refleksyon. E petèt ke a pati de refleksyon sa yo, nou kapab pwodui de lòt refleksyon ankò ki mennen aksyon. Ann mete emosyon yo de kote, ann nou kòmanse reflechi peyi, ann panse peyi nan bon sans. Ann panse peyi nan sans aplike yon seri de mezi, men gade ki rezilta l bay. Se ekstrèmeman enpòtan. Mèsi tout moun. Pase bon jounen.